Solèy men sa m pa fè m ka kouri a chalè sa la menm. Sa m pral fè la menm menn? An, kòm gen yon kòb nan pòch mwen, m pral nan Eden boutik m pral achte yon bèy glase. Ban m fè sa vit. Kote m kanpe la menn, ak yon solèy cho menn, m ka trape anyen pou m ka kouri avèk chalè sa menn, shit. An, ok. Si m ale devan Edlen boutik menn, m ka trape yon ale m k ap vin achte menn. Ka tou ban m pas menn. Ke m fè sa. M vin achte. Sa w vle? Ban m yon sexy. Ok, m pral desann yon chalè la, chalè a wo la. Bon bèy glase la. Poze. Sa gen pou la. Poze bro. Yo, depi maten m kanpe anba la, m ap veye lè w vin achte men pou ban m pase men. E vre men? Wi men. M pa kapab non frè m. Ah monchè, w konnen jan peyi a prezante kounye a, move lavi ap malmennen. Sa va depan de mwen non frè m. Ah monchè, ban m pase men. M pa kapab non. E vre men. Enben, w fò pou m pase. Ah monchè, poukisa tout sa la menm? Ah monchè, pa fè sa menm. Men m pase w. Mwen pran moun.